Li se te yon gran wa, li te le. Ann fè yon ti kanpe. Alelouya, lavi l se te yon gran wa. Tout moun nèt kanpe. David, David se te yon gran wa. Ki te leve danse. Se pou leve danse, louwe Letènèl. David, David se te yon. Alelouya, li te leve danse. Alelouya, David se te yon gran wa. Ki te leve danse. Alelouya, David se te yon gran wa. Ki te leve danse. Oh, se pou leve danse, louwe Letènèl. Èske se lachè k kenbe l? Ki fè w pa ka danse. Èske se lachè k kenbe l? Ki fè w pa ka danse. Èske se lachè k kenbe l? Ki fè w pa ka danse? Se pou leve danse, louwe Letènèl, louwe, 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 louwe Letènèl. Alelouya, louwe, louwe, louwe Letènèl, louwe, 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 louwe Letènèl. Se pou leve danse, louwe Letènèl. Ann nou kriye alelouya! Alelouya! Balanse men w, balanse men w, balanse men w nan minit sa. Di Bondye mèsi pou sa l ye nan lavi w, pou sa l fè nan lavi w. Louwe Bondye avèk men w, paske zwazo yo chante, yo balanse zèl yo, pyebwa yo balanse fèy yo pou yo chante la glwa de Dye, pou yo louwe Bondye. Ou menm ou gen de men, ou gen de pye. Alelouya! Louwe Letènèl avèk men w aswè a. Ann nou kriye alelouya! Alelouya! Gloire à Dieu! Gloire à Dieu! Di Bondye ou merite louwanj! Si w kwè sa ak tout kò w, kriye sa pi fò, di Bondye ou merite louwanj! Si se mwen k fòse w di sa, pa di sa. Men si w santi la nesesite, sa soti nan zantray ou, di Bondye ou merite louwanj! Di Bondye ou merite adorasyon! Ann nou kriye alelouya! Di mèsi Senyè! Konbyen moun ki ka bay Bondye aplodisman aswè a? Alelouya! Pi fò, pi fò, pi fò, pi fò, pi fò, pi fò! Gloire à Dieu! Non Bondye beni. Amèn. Gloire à Dieu. Mezanmi, nan Bondye pa gen koyensidans. Mande tout moun kanpe silvouplè. Fò di kanpe. Nan Bondye pa gen koyensidans. Mwen m a frè Marc, nou pa pale pandan semèn nan. E frè Marc fè lekti kote m pral preche a avan l demare sèvis la. Bondye beni w wi. Nou wè kijan Bondye gran? San m pa di frè a fè anyen, men Bondye di l sa pou l fè dans le nom de Jésus. Amèn wi. Li li nan Sòm 103. M ap sèlman di vèsè a pou moun ki pa t la yo, pou m rafrechi memwa w. Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. M ap ajoute pou m di Sòm 32, Sòm 34 vèsè 2. Je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. Nou mèt chita, ke Bondye beni pòsyon lekti sa yo pou edifikasyon nanm chak moun ki pral tande. Amèn! Èske nou la? Èske nou la? Alelouya, gloire à Dieu. Jis avan m kòmanse mesaj la, m vle di chak moun ki te wè m ap pase avèk anvlòp sa a, li make Ofrenda de gratitud. Se pa mwen ki te ba l fè l an espanyòl non, men sa ki te pi fasil pou moun ki t ap fè l la, pou l pa t fè erè. Li pa t vle mete sa l pa t dwe mete an fransè, li mete l an espanyòl. Men se pa grav, m panse nou tout la konprann sa ki ofrenda de gratitud. Menm moun ki pa pale espanyòl byen, yo di, a, depi l tande gratitud la, li gentan konprann. Li tande ofrenda, li konprann. Epi l make 365. Ki jan fè 3 an espanyòl? Li diferan de fransè? Ah bon, chif yo pa chanje nan lang. Donk sa vle di nou tout konprann. E se yon fason pou nou di Bondye mèsi paske l pwoteje nou, li beni nou pandan 365 jou. Konbyen moun la ki te resevwa benediksyon Bondye pandan tout jou sa yo? Amèn. Donk, ou mete yon anvlòp selon kè ou. M te di sa dimanch la, ou ka bay. 200 peso, Bondye pran anpil plezi nan 200 peso w bay la. Konsa tou ou ka bay 5000 peso, Bondye pa pran plezi ladan l. Amèn wi. Ou konn poukisa? Paske pòv la ki te mete de pyès li te genyen an, se sa sèlman l te genyen, pandan lòt nèg yo te rich, yo pa t bay sa yo te dwe bay. Ke Bondye beni w wi. Donk kite se kè w ki di w kisa pou w bay nan ofrann sa. Amèn wi. Si w santi Bondye delivre w de anpil sonografi, amèn wi, de anpil gwo etid, lajan sa yo te bay doktè, Bondye anpeche pou te bay yo nan klinik yo, enben, fè Bondye yon ofrann de gratitid. Èske tout moun konprann? Tout moun konprann? Amèn. Gen kèk anvlòp toujou, si gen moun ki vle pran aprè, y a jwenn avèk frè Michel. Alelouya! Konbyen moun ki kontan paske yo nan kay Bondye aswè a? Èske nou kontan tout bon, mezanmi? Amèn wi, nou dwe kontan paske nou lakay Bondye. Amèn wi. Nou sot chante, nou sot di David, se t on gwo wa, men li te renmen danse. Misye te tèlman renmen danse. On jou nan renmen danse, li gen pwoblèm ak madanm ni. Amèn wi. Gloire à Dieu. E tèm mesaj nou pou aswè a, li di konsa, Notre Dieu est digne de louange, de gloire et d'adoration. Amèn wi. Konbyen moun aswè kwè Bondye merite glwa, louwanj e adorasyon? Si w plis kwè sa, kriye alelouya! Amèn. Bondye nou an merite pou nou adore li, pou nou loure li, pou nou ba li glwa. Moun ki kwè Bondye merite glwa tout bon vre? Amèn. Donk Bondye merite glwa. Se Bondye nou an ki diy pou nou adore li, pou nou loure li, pou nou glorifye non li. Amèn. Donk sa vle di, Sòm 103, amèn wi, yo pa presize avèk egzatitid nan ki dat David te ekri sòm sa a. Men yon bagay ki enpòtan, nou ka di ke David te ekri sòm sa a nan dènye faz nan lavi li, sa vle di lè l te prèske fin, lè l te fin granmoun nèt. Se lè sa a li te ekri Sòm 103. Pa definisyon, yo di, louwanj se lefè de rann omaj a kèlken, kil swa imen ou diven. Donk sa vle di lè w ap rann omaj ak yon moun, sa w ap fè, w ap fè louwanj pou moun sa a. Amèn wi. Li kèlkeswa moun. Donk sa vle di anpil fwa, mwen menm avè w nou pran leplèzi pou nou fè louwanj plis pou imen ki fè yon bagay pou nou ke Bondye ki itilize imen an pou l fè sa l fè pou nou. Bondye, èske nou la? Èske nou la? Donk sa vle di nou dwe fè louwanj pou moun ki itil nou, pou moun ki ede nou. Men moun ki merite pou n ba li plis glwa nan lavi nou, li rele Bon. Èske nou la avè m aswè a? Amèn. Donk se sa yo rele louwanj lan. Men yo di konsa tou, louwanj la li ka fèt de diferant manyè. Sa pral depan de adoratè k ap eksprime louwanj la, sa pral depan de koutim ni, sa pral depan de peyi l. Amèn wi. Gen de kote moun yo fè louwanj pou Bondye se pandan y ap danse. Donk mwen se yon bagay ki vin trè an vòg de nos jours nan legliz yo. Donk gen de gwoup de dans. Donk yo ap danse pou la glwa de Dye. Se pa moun k ap fè grimas non, men gen yon jan ou wè timoun yo ap danse, ou santi vrèman sa soti nan nanm yo, se yon ekspresyon de gratitid, se yon ekspresyon de louwanj o Senyè. Amèn wi. Donk sa vle di ou ka eksprime gratitid ou, ou ka fè louwanj pou Bondye atravè de dans. Gen moun ki fè l atravè de zofrand. Donk sa vle di gen de ofrann ou bay ki soti nan kè w, se yon fason pou eksprime gratitid ou anvè Bondye. Donk ou ka fè l tou atravè de kantik. Jan n sot fè l la, nou sot fè louwanj pou Bondye. Konbyen moun ki t ap loure Bondye avèk frè Mak? A wè, pa gen anpil moun ki t ap loure non, se gen anpil moun ki pa di amèn. Konbyen moun ki te santi vrèman yo t ap loure Bondye pandan moman ki sot pase la? Èske w te santi laprezans de Dye nan lavi w? Amèn. Lè w ap loure Bondye tout bon, ou dwe santi laprezans de Dye. Donk sa vle di sa se diferant manyè nou kapab fè de louwanj o Senyè. Donk sa vle di louwanj, lè w ap loure Bondye, se yon akt de rekonesans ki manifeste pa adoratè a, e sa l ap fè a, li pa fè l pou l fè l, men se yon bagay ki soti nan nanm ni. Amèn wi. Ou pa konn santi nanm ou di w dwe adore Bondye, mè frè e sè. Gen de moman ou ye, gen de bagay Bondye fè nan lavi w, ou pa ka rete endiferan. Nanm ou, zantray ou di w ou dwe loure Bondye. Ebyen, se konsa sa te ye pou le roi David. Men pou n ka rive konprann byen rezon k fè nou sot ap di David se te yon gran wa, men li te renmen danse, fò n ale, fò n fè yon retwospeksyon, sa vle di fò n tounen ann aryè pou n wè kote David soti, kote Bondye retire David e ki kote Bondye mete David. E n ap poze tèt nou kesyon, èske vrèman David pa t gen rezon pou l ap louwe Bondye? Èske David pa t gen rezon pou l ap adore Bondye? E si David gen rezon pou l adore Bondye, pou kote Bondye soti avè l, pou kote Bondye mete l, m ap mande èske Legliz Kretyèn de la Rekonsilyasyon pa gen rezon pou l adore Bondye aswè a tou? M ap mande èske chak moun ki la, èske w pa gen yon rezon pou adore Bondye? Amèn wi. Menm si w sèl rezon. Poze tèt ou kesyon, èske mwen menm, m pa gen yon rezon pou m adore Bondye? Ou gen dwa di, men David t ap adore Bondye paske l te wa. Men mwen menm, m pa wa, men Bondye fè m pa kouche sou kabann lopital. Èske m pa gen rezon m adore Bondye? Amèn wi, amèn wi. Èske legliz avè m? Sa vle di nou tout gen yon rezon pou nou adore Bondye. Gen bagay nou ta bezwen, nou poko jwenn li, men kote Bondye sòti avè nou, nou pa ka pa adore Bondye pou sa l ban nou deja. Amèn wi. Anpil fwa nou plis fokis sou sa n ap mande Bondye. Nou bliye ki kote Bondye sòti avè nou. Bondye tèlman soti lwen avè nou, nou menm ankò nou chante, Ou soti lwen avè m Seyè. Gen de bagay ou fè pou mwen m pa menm konnen yo. Konbyen bagay Bondye fè pou ou aswè a ou pa menm konnen yo? Donk sa vle di sa ou wè yo pa anyen devan sa Bondye fè pou ou ou pa menm konnen. Konbyen moun ki kwè Bondye merite lwanj aswè a? Si w kwè Bondye merite lwanj, di alelouya! Gloire à Dieu! David nan yon pwosesis apre ke wa Saül fin tonbe dans la désobéissance, li fè le kontrè de sa Bondye te di l fè antan ke wa. Bondye pran la desizyon, li rejte Saül kòm wa. E le fè ke Bondye jete Saül kòm wa, fòk gen yon moun ki pou ranplase sa, Saül. E bagay yo, pwosesis de ranplasman Saül pa t osi fasil. Paske lè Bondye kontakte le pwofèt Samuel, li di l, mwen gen yon misyon pou ou. Se pou w al di Saül ke m rejte l kòm wa e m pral ranplase l kòm pa yon lòt wa. Saül pè. Li di, mwen m pap ka al, Samuel pè. Li di, m pap ka al bay wa Saül nouvèl sa a, l ap tiye m. Men lese m di w aswè a, lè se Bondye k ba w yon nouvèl, al bay li paske moun k anfas ou a pa ka fè w anyen. Amèn wi. Paske moun ki voye w la, li se wa dè wa, le seyè dè seyè. E Bondye n ap sèvi a pa janm pèdi batay. Konbyen moun ki kwè sa aswè a? Amèn. Pa gen ènmi k kapab kanpe devan Bondye. Lè Bondye ap konbat pou ou, ou menm sa w fè, w rete an silans. E lefètke w rete an silans, viktwa se pou moun k ap sèvi Bondye. Viktwa se pou nou. Viktwa pa pou ènmi an. Depi w rete dan le silans, ou rete dan lobeyisans, viktwa se pou moun k ap sèvi Bondye. Menm si w wè bagay yo difisil, menm si w wè debi yo pa fasil, wout la difisil, men an fen de wout, moun k ap pote viktwa, se moun k ap sèvi Bondye yo. Amèn wi. Si w kwè sa, nou kriye viktwa! Amèn. Nou, n ap avanse. Bondye, Samyèl, apre Bondye fin bay Samyèl tout sa l di l pou l fè, Bondye kounye a bay Samyèl lòd. Li di Samyèl, ale kay Izayi. Al di Izayi ou vin fè yon seremoni trè espesyal. Amèn wi. Bondye poko chwazi wa. Alò Bondye gentan chwazi wa wi. Moun yo pa konn kiyès Bondye chwazi kòm wa. Bondye di Samyèl plen kòn bèf ou lwil pou w al òdone moun ki gentan wa a. Sayil ankò wa wi. Sayil ap fè chèlbè l nan wa tandike Bondye gentan rejte l. Sa fè m vin di w aswè a, evite tonbe dan la dezobeyisans pou Bondye rejte w san w pa konnen. Bondye beni w wi. Ou ka wè w la, Bondye rejte w deja wi. Konbyen moun ki pa ta renmen Bondye rejte yo? Si w pa ta renmen Bondye rejte w, rete dan la rete dan lobeyisans. Amèn wi. Fè sa Bondye di ou fè. Bondye rejte Saül. Li pa menm konn sa menm paske l te tonbe nan la dézobeyisans. Bondye di Samyèl, plen kòn bèf ou lwil, ale kay Izayi, di l ou vin fè yon seremoni espesyal, di l ou vin fè yon sakrifis. Alelouya! Lè Samyèl rive kay Izayi, Samyèl di Izayi, mwen vini la, m vin fè yon bagay espesyal pou yon moun espesyal. Amèn wi. Konbyen moun ki espesyal nan men Bondye aswè a? Konbyen moun ki kwè espesyal pou Bondye aswè a? Nou se moun ki espesyal pou Bondye e Bondye ap fè bagay espesyal nan lavi w. Alelouya! Donk sa vle di, lè w wè David ap di bagay l ap di yo, li gen rezon l pou l di yo, paske gen de kote Bondye sot avè w, ou pa nenpòt moun, e ou pa ka eksprime bagay anvè Bondye menm jan ak tout lòt moun. Bondye beni w wi. Gon jan Bondye sèvi avè w, ou diferan de tout lòt moun. Ou pa ka adore Bondye menm jan ak tout moun. Bondye beni w wi. M sonje m te di dènyèman nan legliz la, te gen yon pastè la k ap preche, k al bay yon konferans yon kote, li wè yon dam, chak lè yo kòmanse adore, li kouri agoch, li kouri adwat, li kouri agoch, li kouri adwat. Dezyèm jou, konsa. Twazyèm jou, konsa. Katriyèm jou, l al kot pastè, l di, pastè, men m pa ka konprann. Kijan sè sa depi yo kòmanse chante, l ap kouri moute, kouri desann konsa? Li di sè sa a pa t menm konvèti. Chak dimanch, li di mennen nou legliz la sou chèz woulant. E pandan chak dimanch konsa, chak dimanch konsa, yon sware nan dimanch, pandan kè dadorasyon ap chante, adorasyon manbre, kote l rete sou chèz woulant la, gon dife ki pran nan pye l, li leve, menm kote a li leve l tonbe kouri agoch adwat. Depi lè depi yo kòmanse adore, li pa ka chita pou l adore, se kanpe l santi l ka kanpe pou l adore, se kouri agoch, kouri adwat, kouri agoch, kouri adwat. Aswè a gen moun nan legliz la, menm si Bondye pa t fè w leve kanpe pou w mache, men lè w ap adore Bondye, ou ta dwe kouri agoch, kouri adwat paske Bondye fè anpil bagay pou ou. Pou kote Bondye sòti avè w, ou pa ka adore Bondye menm jan ak tout moun. Se kouri agoch, gen moun ki ta dwe kouri nan sal la. Gen moun ki ta dwe woule nan sal la. Gen moun ki ta dwe bliye abiman ki sou yo, pran nan men yo. Se sa fè m renmen toujou pran egzanp sa de frè Berino. Sa fè m lapenn lè m gade frè Berino k ap adore Bondye. Frè Berino swe, epi gen moun ki bò frè Berino a ki pa bouje. Èske gen moun la Bondye pa fè anyen pou li? Èske gen moun ki pa santi bon bagay Bondye fè pou ou? Li pa nòmal. Pandan gen moun k ap kouri agoch, gen moun k ap kouri adwat pou moun rete entak. Bondye pa fè anyen pou ou. Ou pa santi anyen. Ou pa santi nesesite pou fè yon bagay pou di Bondye mèsi. Hein? Mezanmi, kote Bondye sòti avè nou? Sa Bondye fè pou nou? Alelouya. Mon Bondye beni. Wa David. Samyèl di Izayi, seremoni m pral fè la, fòk tout pitit ou yo la. E fò yo pase devan m, youn pa youn. Men lese m di w, nan tout fanmi, toujou gen youn ki toujou dèyè. Toujou gen youn. Lanmou manman ak papa pa renmen imilye. Men misye p ap imilye w. Ou menm gon kote w toujou ye. Yo gon plas pou ou. Amèn wi. Men lese m di w, plis lòm desann ou, se plis Bondye ap leve w aswè. Konbyen moun ki kwè sa? Konbyen moun ki kwè sa? Konbyen moun ki kwè sa? Konbyen moun ki kwè plis yo desann ou, Bondye ap leve w? Amèn wi. Plis yo desann ou, Bondye ap leve w. Konbyen moun ki ta di Bondye leve w aswè a? Di Seyè leve m. Alelouya. Plis yo desann ou, Bondye ap leve w. Plis sitiyasyon ap difisil, Bondye ap fè wout avè w. Amèn wi. Epi ou menm tou plis Bondye leve w, se plis pou leve nivo glwa w ap bay Bondye. Amèn wi. Sa fè nou chante, m ap chèche w, mwen bezwen w. Mwen vle wè glwa w kijan? Nan yon lòt nivo. Lè Bondye pase avèk ou. nou la pou nou, dekwa nou la pou nou kwè dans le Seigneur. Se vrè nou yon jan elwanye, men m pa dakò pou n ap rive legliz la a 6 è 30. Gen lekòl di dimanch, fò nou vini lekòl di dimanch. Fòk gen tout bagay. Si w pa ta travay, fè efò pou w alè dans le Seigneur. Amèn wi. Nou dwe sèvi Bondye nan yon lòt yon lòt dimansyon. Amèn wi. Ezayi gen 7, e kòmsi Ezayi ouvè kò l, kòmsi Ezayi se 7 pitit li gen. On moun pa ka vin lakay la, li di l vle wè tout pitit mwen. Samantha Santo Domingo, m pa dan anyen, kòmsi Samantha pa nan pitit la. Pa vre sè, sè Fabiola? Si Raphaël pa la, on gran chèf vin lakay ou, li di m pral fè on seremoni la. Fòk tout pitit ou la. Premye sa w ap di, w ap di, A, m gen Raphaël ki pa la non. Èske m mèt voye chèche l? Si w pa voye chèche Raphaël, ou gon ide nan tèt ou. Si w pa voye chèche Raphaël, ou gon ti jan minimize Raphaël. Èske tout moun konprann aswè a? Amèn wi. Ezayi gen. Se vre nonm nan se li k ap okipe mouton pou ou, se li k toujou nan raje, se vre. Men si yo mande pou tout pitit ou yo, li se pitit ou kanmenm. Premye pase, dezyèm pase, ou konn sa k pi bèl la? Pandan nèg yo ap pase, woy pwofèt Samyèl voye l, yon towo rele Elyab, misye tèlman bo gason, misye tèlman gen gwo pòtray, misye tèlman anfòm, wa Samyèl di, sètènman, towo sa se wa a. Mwen konn sa k bèl la, Bondye sonde kè lòm. Menm kote sa monte nan kè Samyèl la, Bondye di Samyèl, ou pa bezwen panse nan li, sa mwen rejte l deja. Gen de nèg ou wè k ap pase devan w. Konprann? Nèg la anfòm. Nèg la fre. Konprann? Men gwosè pòtray nèg la. Nèg la wo, konprann? Nèg la pa bezwen blan non pou l bèl gason. Li blak, konprann, nèg la gen prestans. Nenpòt fi, menm si l pa peche, li ka di nèg sa anfòm. Bon, l anfòm, ou pa peche. L anfòm, nèg la gon jan l mache, konprann? Nèg la gen prestans, konprann? Men si w konprann nèg la gen stil, li konn abiye, se byen kanpe. Konprann? Sa fè moun ka gen zye fikse sou li. Paske lòm chwazi sou aparans. Men Bondye voye nou aswè a, lè w ap fè chwa pa w, lè w ap fè chwa kè. Pa kite se aparans ki mennen w, men fòk se kè w ki mennen w, e fòk se sa Bondye chwazi pou ou a. Amèn wi. Ou konnen gen anpil fwaye, gen anpil fanmi ki kraze, ki divize paske yo te chwazi sou aparans. Enben, Bondye di Samyèl, pa gade sou aparans non. Menm si w wè misye anfòm, li wo, li gwo, li bèl, men towo sa a, mwen rejte l deja. Yo pase senkyèm, sizyèm, setyèm. Lè yo fin pase tout nèt. Eli, Samyèl di Izayi, men, ou pa gen lòt pitit? Sa k ap pase konsa? Pa gen ankò. Ou pa gen lòt pitit? Paske si te gen lòt pitit, fò w ta di m dè le debi. Gen youn ki pa la. Mezanmi, Frè Benè, ou pa t menm dènye non. Yo pa t konte w non. Se Bondye k fè w la wi. Ou dwe di Bondye mèsi wi. Ou pa t dwe la a non. Yo pa t fè plan pou w te la a non. Ou pa t nan lis la non. Konbyen moun ki kwè yo pa t nan lis la aswè a? Konbyen ki kwè se Bondye k fè yo nan lis la aswè a? Si w kwè se Bondye k fè w nan lis la, di mèsi Seyè. Se Bondye k fè plan pou w nan lis la wi. Fanmi w pa t fè plan pou w te la. Amèn wi, gon pakèt moun la, pwòp matant yo, pwòp tonton yo, gen moun pwòp paran yo di yo pap janm anyen wi. Epi Bondye foure men l pran yo, li pase avèk yo. Bondye fè w yon referans. Moun tankou w pa ka nenpòt moun non. Ou pa ka sèvi Bondye nenpòt jan non. Paske Bondye soti lwen a. Samyèl di Izayi, ou pa konn lòt. Se lè li sonje, li di, m gon ti piti wi. M gon ti piti. Yon ti piti. Kòm gwo bèl, bèl gason, ou konprann? Se yo ki la, ou konprann? Èske ou konprann? Gen moun, nèg konsa yo ye, wi. Yo fyè ap plis de yon pitit ke yon lòt. Èske ou konprann? Gen kote yo envite yo, gen pitit yo mennen. Ban nou ka ban yon ti van. Yo gen pitit yo mennen. Paske gen ki plis reprezantab ke lòt. Men lese m di w aswè a, tout pitit se pitit. Ou dwe renmen tout pitit ou menm jan. Paske Bondye ba w lanmou, m ba w sa vle pou w renmen pitit ou. Mè frè e sè, lè Izayi di m gon ti piti wi. Enben, pwofèt Samyèl di, Enben, voye chèche ti piti a, paske sa m pral fè la a, mwen pa ka fè l toutotan li pa rive. Li pa rive. Ki bagay nan fanmi w ki pa ka fèt toutotan l pa rive non? Amèn wi. Ki bagay yon ki desizyon w pa t ka pran nan fanmi w toutotan l pa rive non? Amèn wi. Ou wè kote w ye a, se Bondye k fè w la, e pa ka gen desizyon w pran toutotan w pa rive. Amèn wi. Menm si yo te konnen w pa t la, menm si yo te fè plan pou w pa t la, men Bondye te fè plan pou w la. E paske Bondye te fè plan pou w la, fòk ou la nan desizyon k ap pran. Amèn wi. Bondye fè plan pou w la nan tout desizyon k ap pran. Avan yo pa t janm te konn rele w lè y ap pale. Lè te gon sè k ta pral marye, yo pa t janm te konn rele w. Ou konn poukisa? Paske yo te konnen w pa t ka bay 5 dola. Amèn wi. Yo te bliye se nimewo telefòn ou paske w pa t Etazini. Amèn wi. Paske w pa t ka reponn nan anyen. Amèn wi. Men Bondye fè wout avè w. Amèn wi. Li fè yo ap rele w tout lajounen. Amèn wi. Ou pa gen rezon pou di Bondye mèsi. Se Bondye ki mete w nan lis la wi. Se Bondye fè y ap rele w wi. Yo pa t ap rele w avan non. Men Bondye fè w yon referans. Bondye fè David yon referans. E gen de desizyon, amèn wi. Ou menm yo pa t janm konn rele a. Kounye a lè ti mamoun pral marye, premye moun yo rele pou yo di, a, m anvi pran desizyon la a wi. Lè yo di ki desizyon li ye? Ti mamoun pral marye, m pa konn sa w panse nan sa. Amèn wi. Ou konn kiyès ki fè sa? Paske Bondye pase avè w, li mete w yon lòt nivo. Ou pa gen rezon pou di Bondye mèsi. Ou pa gen rezon pou di Bondye mèsi. Se Bondye ki fè yo sonje w wi. Yo pa t fè plan pou yo te sonje w. Men Bondye retire w. Ou pa t menm nan lis menm. Non sèlman Bondye mete w nan lis, Bondye mete w nan tèt lis la. Bondye mete w pi wo pase sa k te nan lis avan w yo. Amèn wi. M sonje gen yon nèg k ap bay istwa, l al anbasad amerikèn. Epi li nan fil la. Pandan l nan fil la, epi li soti, li pa konn sa k pase, gon moun ki pap li pran dèyè a, epi l al avè l devan. Epi l al mete l devan. Lè y ap bay tikè, pèsòn pa di anyen. Pèsòn pa ka konprann sa k ap pase. Se wè yo wè l devan. Amèn wi. Gen de bagay Bondye ap fè avè w, se wè yo wè yo pa ka konprann. Lè yo mete l devan premye moun konsil la rele. Konsil la di vin mesye. Yo poze l kesyon, banm, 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 boum. Ale lakay ou. Amèn wi, ou konn kiyès ki fè wout pou li? Bon Bondye. Bondye retire w dèyè, li mete w devan. Li retire w ke, li fè ou tèt. Amèn, nou chante, nou se tèt, nou pap janm ke, nou anwo, nou pap janm an. Ki moun ki fè w anwo? Ki moun ki fè w devan? Ki moun ki fè w an premye? Èske Bondye pa merite pou n fè lwanj pou li? Si w kwè sa, kriye alelouya! Gloire à Dieu! Pandan Samyèl di Izayi, voye chèche l. Izayi pran li voye chèche l. Li di, voye moun al chèche l vit vit, paske sa l pral fè a li pa ka pa la. Depi sa, depi nonm nan ap antre, Bondye pike kè Samyèl, pam, li di, nonm sa a, se nonm mwen chwazi pou mwen. Amèn wi. Nonm ki pa t nan lis la, se li mwen chwazi. Imajine w, yon nonm ki nan bò a, ap sant tou plen, sant mouton plen ni. Non, non, se a mouton l sèvi. Bondye retire w kote sant mouton. Ou konn lè mouton yo tire plat ba yo, pile yo, pipi mouton yo. Se sant sa yo David te genyen. Bondye retire sant sa yo, l fè l gen yon lòt sant. Mwen m avè w nou santi bon kounye a, se pa paske n te fè. mèt tou santi bon, non. Men Bondye fè nou santi bon. Gen nan nou la k ap desanm sa la. Nou te plen vye bagay. Gen nan nou te fè ta pou latè 24 desanm, pou ta bay lwa manje. Ou konprann? Gad kijan nou bèl. Se yon chwazi, amèn, wi. Bondye retire w nan tenten. Li fè w bèl moun, li fè moun nou nouvo. Ou pa gen rezon pou sa, ou pa gen rezon pou fè lwanj Bondye. Ou pa gen rezon pou sa pou fè lwanj Bondye. Ou gen rezon, ou gen rezon, alelouya. Ou gen rezon pou sèvi Bondye. Ou gen rezon pou adore Bondye. Lè Samyèl fin òdone, li di, enben, nonm sa a k ap antre la, se li menm Bondye chwazi kòm wa Izrayèl, e sesi nan plas Sayil. Amèn, wi. Depi menm jou a, e pa nenpòt ki plas non, mezanmi. Lè w vin wa ann Izrayèl, sitou jan bagay la fèt la, se pitit Sayil yo ki te vin, yo te dwe vin wa, wi. Men Bondye pa chwazi yo. Amèn wi, se lòt mesye gwo pòtay yo ki te dwe wa nan plas David wi. Men Bondye mete frè l yo dèyè, li mete David devan. David vin wa. David ap fè gè, l ap gen gè. David, gade, David se yon wa dè wa. Wa David, David di Bondye, wè sou tè a, m mete w wa dè wa. Batay a moun gen batay. Ou konprann? Pwisans Bondye sou li. Onksyon Bondye sou David. Men gon bagay ki te pase nan pèp Izrayèl. Moun yo te gen sa yo rele bwat kontra a. Se ladan l tout kòmandman Bondye yo te ye. Bwat kontra a te senbolize laprezans menm de Bondye ann Izrayèl. Amèn wi. Se laprezans menm de Dye. Se sa bwat kontra a te reprezante. Men bwat kontra a te nan yon lye kote l pa t dwe ye. Li te kay yon moun. Lè David kòmanse ap egzète, egzèse, ou konprann, pouvwa wayal li, li bay lòd pou y al chèche bwat kontra a. Yo fè yon premye tantativ pou y al chèche bwat kontra a. Yo pran 30 000 òm plis pèp la. Yo pral chèche bwat kontra paske pèp Izrayèl, lè yo pale de la prezans de Dye, lè yo pa nan la dézobeyisans, yo konnen sa yo rele la prezans de Dye. Moun yo mete yo, y ap louwe Bondye, y ap louwe Bondye ak bwat kontra a. Men pandan moun yo ap monte ak bwat kontra a, gon dezòd ki fèt nan wout la. Gon nonm ki pa t dwe al nan pote bwat kontra a. Nonm nan sèlman touche bwat kontra a, li mouri. Se tankou nèg la sèlman, e kòmsi w touche yon kouran 220. Pak! Bout! Li tou mouri. Lè David gade l wè sa k pase, David di, Hum! M pa konn konbyen moun nan foul la ki menm jan a nonm sa a. Ann kite bwat kontra ka yon lòt moun. Nou p ap avanse. Talè w tande gen 10, 15 moun ki al touche bwat kontra yo mouri. Ann kite bwat kontra a. Se sa David di. Li di y ap kite bwat kontra a. Yo kite bwat kontra a. Alelouya! Konbyen moun ki kwè Bondye merite glwa? Yo kite bwat kontra ka yon moun ki rele Abinadab. Se pa Abinadèl non. Abinadab. Yo kite bwat kontra la. Nan 2 Samyèl chapitre 6, nou pral wè David ankò fè yon dezyèm tantativ, yo pral chèche bwat kontra a. E fwa sa a, David te gentan di bwat kontra a y ap mete l Jerizalèm. Yo pote bwat kontra a, y ap chante ak bwat kontra a. Pandan David voye l nan fenèt palè wayal la, David wè bwat kontra k ap rantre ann Jerizalèm. David rache manto wayal li, li lage l atè. David tonbe adore Bondye toutouni. Mezanmi, gen de bagay Bondye fè pou ou, ou pa ka oubliye tout, oubliye tout, tout, tout pwotokòl, oubliye pwotokòl, wi. Oubliye pwotokòl, wi. Amèn, wi. Ou pa menm moun nan, oubliye ki moun ou ye, wi. Amèn, wi. Gen bagay Bondye fè, oubliye ki moun ou ye, wi. Lè David gade l wè bwat kontra rive kote l te dwe rive a, David woule kò l atè. David tèlman fè sa l pa t dwe fè, madanm David fache kont li. Lese m di w, aswè a, bon jan w ap adore Bondye, lòt moun ap fache kont ou. Y ap di foli w genyen pou moun ka wè w, wi. Amèn, wi. Yo p ap ka konprann ou non, paske yo pa nan plas ou non. Amèn, wi. Gen de bagay Bondye fè pou w pa ka adore Bondye pou tout moun non. Amèn, wi. Donk sa vle di madanm David fache paske l pa t konprann. Gen. kote Bondye sot avè w, lòt moun p ap konprann. Men ou menm ou konprann. David sonje sa Bondye fè pou li. Lè l wè prezans Bondye rive nan Jerizalèm, David lage kò l atè, li woule kò l atè. Milka, ki te madanm David, tann David vini, kase met nan men David. Ou se yon sanwont, ou pa ka wa pou w retire manto wayal ou pou w ap danse devan moun yo konsa. Ki bagay wayal w ap pale m la a? Kote Bondye sot avè m, sa m ba yo palè wayal regle pou mwen. Amèn wi. Gen de kote Bondye soti avè w, amèn. Menm si w ta achte yon kotim pou 1000 dola, men ki 1000, kiyès ki te ba w 1000 dola? Pa Bondye? Amèn wi. Pou se Bondye ki met manto wayal la sou mwen, pou m pa ka retire l pou m adore Bondye. Hein? Kiyès ki te met manto a sou mwen? Bon, Bondye. Si m retire l pou m adore Bondye, moun fache, se sa, zafè w. Epi lèse m di w, si w ap adore Bondye ak tout nanm ou, ak tout kè w, ak tout fòs ou, ak tout lespri w, si yon moun ap pale w mal, madichon ap tonbe sou li. Amèn wi. Amèn, pa di amèn nan pi fò. Si moun ap pale w mal paske w ap adore Bondye, madichon Bondye ap tonbe sou li. Ou konn sa k te rive Milka? Pa janm fè pitit. Frekansite a. Peye frekansite a. M pa kab adore Bondye m nan paske m retire manto wayal sou mwen. Bondye k fè m wa. E sa fè anpil nan nou la, nou bloke benediksyon nou. Bondye itilize kouzin nan ki Etazini l voye yon 50 dola ba ou. Chak jou ou rele l pou di l mèsi. Alòske kiyès ki fè l panse avè w? Se Bondye. Moun ou ta dwe di plis mèsi a se Bondye. Menm si se pitit ou ki lòt bò, li voye yon 100 dola pou ou. M pa di pou gade w rekonesan non. Nou te gen yon gwo prezidan ki te di, la reconnaissance est une lâcheté. Non, mwen vle di w sa, si w pa rekonesan anvè moun ki fè w byen, ou se yon sanwont. Men lese m di w, avan yon moun fè w byen, moun nan pa t janm panse pou l te fè w byen. Moun ki fè l fè w byen, se Bondye. E si se Bondye ki fè l fè m byen, premye moun pou m di mèsi, se Bondye. Osi fasil ke sa. Men se sa David te fè wi. David mete wa. Ba David, Bondye mete David wa. Bondye mete manto wayal sou David. Sa m gen m pa ka retire manto a pou m pa adore Bondye? Kiyès ki te met manto a sou mwen? Bondye beni w wi. Bondye beni w wi. Èske nou avè m aswè a? Èske nou la? Donk sa vle di David te gen rezon pou li te fè lwanj pou Bondye. La, anpil fwa, Bondye vle pase avè w nan lòt nivo. Epi nou menm ankò, nou bloke benediksyon an. Tèlman nou engra wi. Nou pa kwè sa? Anpil fwa, nou bloke benediksyon nou wi, paske nou twò engra. Bon, mezanmi, o, m ap preche yon kote, van, kounye a van fini, li vini, li fè, mesaj la prale lòt kote. Jezi, nan ministè li, ap pase yon kote. Epi, n ap jwenn istwa sa nan Lik chapit 17, vèsè 11 a 19. Jezi ap pase, pandan l ap fè chemen l, gen 10 lepre ki t on kote. Yo tande Jezi ap pase. Men nan epòk sa, depi w te soufri lèp, fò w te elwanye de tout moun. Kòm nèg yo pa ka rapwoche yo de Jezi, yo mete 10 vwa ansanm, yo di, Jezi, Pitit David la, gen pitye pou nou! Nèg yo anpil, 10 moun kriye ansanm. E Jezi zòrèy li te toujou pwòp, li tande. Li di nèg yo, Enben, Oke, al jwenn sakrifikatè yo, y a priye pou nou. Mesye gentan geri wi. Amèn wi. Lefètke Bondye reponn yo sèlman, yo gentan geri. Konbyen moun ki ta renmen Bondye pwononse yon pawòl sou lavi yo? Yon pawòl sèlman Bondye di, pwoblèm yo gentan rezoud. Menm si a zye fizik ou, ou wè pwoblèm nan kò la, men lefètke Jezi di yon mo sèlman, ou va geri. Li bay yon lòd ase, ou va delivre. Jezi sèlman di, al jwenn sakrifikatè yo. Pandan mesye yo fè de twa pa, yo va jwenn sakrifikatè yo, tou lè 10 mesye yo geri. Tout mesye yo geri. Nèf nèg al fè wout yo. Men gen youn ki santi sa k pase a e pa yon bagay nòmal. Li di yon moun pa ka sèlman di m al jwenn sakrifikatè a, epi avan m rive jwenn sakrifikatè a m gentan geri, fò m tounen pou m al di nonm sa mwen geri. Amèn, wi, Bondye beni w, wi, Bondye beni w, wi. Bondye beni w, wi, Bondye beni w, wi. Menm si tout lòt moun pa vini, ou menm ou dwe retounen. Amèn, wi. Menm si ou wè tout lòt moun ap fè bagay yo on jan, men ou menm, ou se dizyèm nan. Fè afè w on lòt jan, tande. Amèn, wi. E si w fè afè w diferan nan jan Bondye vle w fè l la, w ap resevwa plis benediksyon ke sa w resevwa. Misye tounen, li lage kò l nan pye Jezi. Li di, Seyè, mèsi pou sa w fè pou mwen. Mèsi paske w geri m. Mèsi paske w trete m. Mèsi paske w fè sa m t ap soufri lontan m p ap soufri ankò. Ou konn sa k pi bèl la? Lè w rekonesan anvè Bondye, lè w te mande Bondye 1, Bondye ba w 2, l ba w 3, l ba w 4. Konbyen ki wè sa aswè a? Gen moun la a ki te tèlman pran tan pou yo te ansent. Yo di, Seyè, si w ban m yon sèl ti pitit sèlman, m ap satisfè. Bondye ba yo 4. Amèn wi. Amèn wi, paske lè w rekonesan anvè Bondye, Bondye fè w plis ke sa ou mande. Nou kontan, madanm nou byen avè l. Lè dam sa wè l sou senkyèm ane l pa ka ansent. Li di, Seyè, lè w ap beni m, ban m 12 disip yo. Li di, Seyè, madan disip. Seyè a li ri paske l konnen moun nan. Li dezespere. Li di Bondye, ban m 12 disip yo. Enben, kòmsi Bondye di l, enben, al jwenn pastè a priye pou yo. Pandan sè a prale, genlè pandan l sou wout la l kontre a mari l, li gade pantalon mari l sèlman l ansent. Pandan l fin akouche, genlè pandan l kouche sou kabann nan l voye je li wè yon pantalon kwoke, l ansent. Depi l wè yon slip kwoke, l ansent. Tout jan l vire, depi se pa yon fi l wè devan l, depi lonbray mari a pase, l ansent. Lè sè a gade l wè 1, 2, 3, 4, 5, 6, li wè li di, Jezi, kanpe! Amèn wi. Lè w rekonesan anvè Bondye, lè w te mande Bondye youn, Bondye ba w senk, li ba w sis. Amèn wi. Èske n pa gen rezon pou n rekonesan anvè Bondye? Konbyen moun la ta renmen ke Bondye miltipliye benediksyon li? Misye tounen, li vin di Bondye mèsi pandan lòt mesye yo al fè wout yo. Yo te 10, yon sèl tounen. Li menm li tounen, li lage kò l nan pye Jezi. Jezi di, Men se 10 nou te ye. Kote lòt mesye yo? Poukisa se ou sèl ki vini? Enben, mwen m pa konn rezon k fè yo pa vini. Men mwen m te santi nesesite pou m vini. Amèn wi. Menm si tout moun pa santi nesesite pou yo vin legliz, ou menm fò w santi nesesite a. Paske kote Bondye sòti avè w, pou sa Bondye fè pou ou, ou pa ka gade sou moun, ou pa ka gade sa lòt moun ap fè, men ou menm gon jan pou w ye devan Bondye. Enben, jan w ye devan Bondye a, Bondye ap pase avè w. Ou konn sa k pase? Jezi di misye, Leve, fwa w sove w. Sa vle di non sèlman misye geri de lèp, li jwenn lavi etènèl. Ou konn ki jan l fè jwenn lavi etènèl? Pandan l ap fè lwanj pou Bondye. Amèn wi. Bondye fè yon bagay pou li. Li fè lwanj pou Bondye, Bondye ba li plis ke sa l te mande. Ou pa ta renmen ba ou Bondye ba ou plis ke sa l te mande? E sa l ba ou deja, fè lwanj pou li. Amèn wi. Fè lwanj pou Bondye pou sa li fè pou ou deja. Pandan w ap fè lwanj pou sa Bondye fè pou ou deja, Bondye ap ba ou plis ke sa w te mande. Alelouya! Konbyen moun ki ta renmen Bondye ba yo plis ke sa yo te mande aswè a? Glwa a Dye! Mezanmi, gen anpil rezon. Menm jan avèk wa David, nou chak ki la gen yon rezon pou nou di Bondye mèsi. Nou chak ki la. Nou chak ki la gen yon rezon pou nou di Bondye mèsi. Gen moun k ap di, men, ou se entèl, mwen l ap di Bondye mèsi konsa. Bagay yo bèl nan men l. Li yon bon travay. Li gen papye. A, li menm li gen papye. Li pa kouri pou imigrasyon, se nòmal pou l ap di Bondye mèsi. Se pou w pa gen papye. Men pandan 5 an sa a, konbyen fwa yo ta dwe voye w ale deja? Poze tèt ou kesyon sa a. Se entèl ap di Bondye mèsi paske l gen papye. Men ou menm ki pa gen papye, konbyen fwa yo ta dwe voye w ale deja? Se yon kesyon de? Se yon kesyon de? Ebyen, si Bondye fè w gras, ou pa gen rezon pou di Bondye mèsi? Ou pa gen rezon pou fè lwanj pou Bondye? Amèn wi, nou tout nou gen rezon pou nou fè lwanj pou Bondye. Mezanmi, lè w ap gade yon seri de timoun, tankou yè pandan m nan èpòt la, m ap gade yon grann demwazèl, fò l gen anviwon 20 tan yo. Konprann byen sa m pral di a. Li soufri sendwòm Down. Nou konn sa k sendwòm Down nan se moun ki konprann? Ayiti nou rele yo, nou ba yo vye non. Nou rele yo bèk kè klè, kokobe, bagay. Non, se pa non sa. Yo gon maladi yo soufri gon non. Ou konprann? E moun sa yo, lè w wè yo konsa, Bondye pa nan mete nenpòt moun sou wout yo pou manman yo ni papa yo. Lè Félix la konprann sa m di a wi. Èske w konprann sa m di a? Lè w wè moun sa ap vini konsa, Bondye chwazi yon manman e yon papa espesyal pou li. Amèn wi. M ap gade manman k ap pouse demwazèl la. On moun se konsa l fèt, li gen 20 tan depi l konsa. Sa vle di a 14, bon, mete jis 14, gen dwa depi 12 zan li gen sa yo rele la menstriyasyon. Se yon moun ki pou chanje koutèks depi premye jou, depi dezyèm jou, twazyèm jou. E konn sa k pi rèd la? Se moun nan pou fè twalèt li lè l fin retire kotèks la sou li. M pa konn si nou konprann non. Si li bezwen al pipi, se pou ki kote l al pipi. Pou l manje, se moun ki pou ede l. Tout sa l ap fè, s on moun ki pou ede l. Tandike ou menm, Bondye fè w gras. Pa w la fòme depi a 12 an. Depi premyè fwa w te fin montre l kòman pou l mete kotèks sou li a, depi lè a, se li k ap mete l pou kont li. Ou pa gen rezon pou di Bondye mèsi. Gen de timoun y ap gade. Timoun nan fè tout tan l sou chèz woulant. Se pouse pou y ap pouse l, se pa se tout sèvis li, s on moun ki pou fè l pou li. M ap gade Eliane ki fèt avan ayè. Nou menm sèlman kanpe la kouri pim dèyè a. Senyè lè pa gen rezon pou di Bondye mèsi. Ou pa lè w ap gade pitit pa w yo, lè w ap gade jan pitit vwazen an ye, ou pa gen rezon pou di Bondye mèsi. Mezanmi n ap viv nan yon peyi kote timoun sòti ansent a 12 ans. Pitit pa w la gen 20 tan ou wè l pa gen anyen. Kounye a w ap di fò te gen machin pou di Bondye mèsi. Nou engra twòp anvè Bondye. Nou gen twòp rezon pou n fè lwanj pou Bondye. Gade pitit vwazen an ki gen menm laj a pitit ou a. Poze tèt ou kesyon èske w pa gen rezon pou di Bondye mèsi pou pitit ou a. Gade jan pitit ou a ye lekòl. Gade pitit vwazen an. Pou di mezanmi m gen rezon pou m di Bondye mèsi. Ou dwe di Bondye mèsi pou kantite timoun k ap jwe pelota. Se pa Raphaël yo ta chwazi, men se paske Bondye fè w gras. Pou gras Bondye m dwe di Bondye mèsi. Pitit ou pa dwe lekòl ankò. Paske gouvènman fè plan pou yo pa ta lekòl ankò. Men Bondye mete lamen, li kite yo jwenn kote pou y al lekòl. Ou pa gen rezon pou di Bondye mèsi. Amèn wi. Gen nan nou la mezanmi, maladi te dwe pote nou ale deja. Men Bondye fè nou gras. Menm si nou malad men nou ankò vivan. Nou pa gen rezon pou di Bondye mèsi. Se sèlman si n te gen machin kokay pou n ta di Bondye mèsi. Nou engra twòp, an nou di Bondye mèsi. Nou dwe fè lwanj pou Bondye. E lè n ap adore Bondye, nou dwe adore l ak tout kè nou, ak tout nanm nou, ak tout lespri nou. Paske Bondye merite pou nou fè lwanj pou li. Konbyen ki dakò avè m aswè a? Si w kwè Bondye merite fè lwanj pou li, kriye alelouya. Kriye pi fò alelouya. Kriye pi fò alelouya. Gen yon pakèt moun k ale deja pandan ane 2025 la. E sa k pa ale yo fè aksidan. Amèn wi. Lè w ap gade frè Roubens la, li fè aksidan pye l kase, ponyèt li kase. Men lese m di w frè Roubens, ou gen rezon pou fè lwanj pou Bondye. Se pa pye l ki te dwe kase, se pa ponyèt li ki te dwe kase, se mouri li te dwe mouri. Men Bondye fè gras. Pa gen rezon pou di Bondye mèsi? Nou gen rezon pou nou di Bondye mèsi. Konnen ki rakonte pandan l nan anbilans, y ap kouri avè l, y ap antre lopital. Pandan y ap antre nan emèjennsi avè l, li wè y ap kouri a yon lòt moun ki pral nan yon sal operasyon. Li menm pandan y ap antre nan sal operasyon avè l, li wè yon moun k ap antre nan entansif. Pandan yo pral antre nan entansif avè l li menm, li voye je l, li wè youn ki gentan sot nan entansif la ki mouri deja. Amèn wi, sa vle di, kèlkeswa jan sa ye, menm si bagay yo difisil, nou gen rezon pou nou di Bondye mèsi. Amèn wi, menm si nou malad, men nou ankò vivan. Gen ki ale deja. Gen moun ki te la yè pandan jounen an pa la ankò. Ou pa gen rezon pou fè lwanj pou Bondye. Mande, mande sè Charita. On mesye nou gen bò lakay la, zanmi nou. Mesye a se yon nèg ki trè konbatan. Epi se yon lepe ki anfòm. Gade, tansyon l monte a 1000. rele pè a, moto sandal li pèdi. Li met pye l sou monflè moto a. Li di chofè moto a, sa k cho konsa? Sa vle di, nan kèlke minit, li pèdi tout bon sans li, li pa konnen anyen. Donk, sa vle di, nou ka pase de lavi a lamò nan yon klendèy. Si nou ankò vivan, se gras pou. Se pa paske sa w te fè plan pou ane a, yo pa reyalize non pou pa di Bondye mèsi. Wi, yo pa reyalize, se vre. Men ènmi an se pa plan l te fè pou yo pa t reyalize sèlman non. Li te fè plan pou pa t la ankò wi. Men Bondye fè w gras ou la. Menm si pwojè yo pa reyalize men mwen mwen ankò la. E paske m la Bondye ka pase avè m nan ane k ap vini. Konbyen ki dakò avè m? Konbyen ki dakò avè m? Èske nou la? Èske nou la? Ann nou aplodisman pou Bondye non. Aplodisman pou Bondye. Alelouya! Donk sa vle di, se vre pwojè m yo pa reyalize, men m dwe fè lwanj pou Bondye, paske genyen ki ale, pwojè yo pa reyalize, men yo ale. Frè Marco, ou pa gen rezon pou di Bondye mèsi. Lè w gade jèn nan, ou pa kontan. Ou pa gen rezon pou di Bondye mèsi. Se pa pou di w ap di Bondye, dat m marye devan 2021, madanm mwen pa t ansent non. Bliye ane ki te pase yo, di Bondye mèsi paske l ba w pitit nan 2025. Amèn. Bondye pa janm an reta. Bondye fè chak bagay li nan lè l ke l dwe fè l la. Amèn wi. Maestro Dodly, lè w gade w ki nan mitan de bèl fòm sa yo, ou pa kontan? Ou kontan? Amèn wi. M di maestro, al benyen non monchè. Li di, a m poko ka al benyen frè Michel. Li poko konnen. Sa vle di l ap kontanple benediksyon ke Bondye ba. Èske w pa gen rezon pou di Bondye mèsi? Hein, mes frères et sœurs, nou pa gen rezon pou nou fè lwanj pou Bondye nou an. Nou gen rezon pou nou fè lwanj pou Bondye. Pou kote Bondye soti avè nou, pou sa Bondye fè pou nou. Menm jan ak salmis David, nou dwe woule kò n atè. Sispann gade sou moun k ap fè zuzu nan levanjil. Moun k ap fè zuzu yo, yo gen yon fanmi yo soti. Men ou menm, nan fanmi ou soti a, ou pa ka fè zuzu devan Bondye, paske Bondye fè ou dabò. Amèn wi. Gen de fanmi ou soti, menm non ou pa dwe konn ekri non. Men Bondye fè w gras. Non sèlman ou konn ekri non, li fè w yon referans. Moun ap di sè entèl, frè entèl, se pa papa manman w fè sa non, men se Bondye. Chak moun ki la gen yon rezon pou l fè lwanj pou Bondye. Amèn wi. Konbyen moun ki dakò pou l fè lwanj pou Bondye? M pa dakò pou n kontinye adore Bondye jan n konn adore l la. M pa dakò pou n ap louwe Bondye jan n konn ap louwe Bondye a. Di sa nan kè w. Di Seyè m pa dakò pou m sèvi w menm jan m konn ap sèvi w la. Men menm lè w pase avè m, ou retire m dèyè, ou mete m devan, ou m pa t nan lis la menm, ou mete m nan lis pou sa ou fè pou mwen, mwen merite pou m fè lwanj pou ou. Amèn wi. Konbyen ki pran desizyon pou yo fè lwanj pou Bondye aswè a? Tout lwanj se pou Bondye. Konbyen ki dakò sa aswè a? Konbyen ki dakò pou louwe Bondye aswè a? Èske w dakò pou louwe Bondye aswè a? Louwe Bondye pou pitit ou yo. Louwe Bondye pou travay ou. Louwe Bondye pou fwaye w. Louwe Bondye pou tout sa l fè pou ou yo. E si w te pase lè devan, dèyè, agoch, adwat, anlè, anba, ou pa wè yon rezon pou adore Bondye pou tèt ou, adore Bondye pou lòt moun. Amèn wi. Adore Bondye pou frè Mak. Paske Bondye pa sa madanm li avè l ap pitit li. Adore Bondye pou frè Dòdli. Amèn wi. Adore Bondye pou yon moun ki te malad, Bondye geri. Adore Bondye pou sa Bondye fè pou tout lòt moun yo. Men m doute pou yon moun pa ta jwenn yon bagay ki pou ta pouse l pou l fè lwanj pou Bondye. Gen moun la pwòp fanmi yo te di yo pa t ap janm anyen, yo pa t ap janm marye. A pandan m sonje sa m ap tou di l ban m fini. M sonje gon sè la, li anfas mwen an, l ap gade m. Kou m di sa m pral di a, l ap sonje se li. Li di, yo te konprann m pa t ap anyen, m pa t ap marye. Bondye fè m marye, m gen pitit nan boul figi yo. Sè a sonje kiyès ki te di sa. Li di l gen pitit, li gen mari, li gen fanmi nan kisa? Nan boul figi yo. Yo te di w pa t ap janm anyen, lè yo gade se ou Bondye fè gwo bagay. Amèn wi. Pou moun ki kwè Bondye fè gwo bagay aswè a. Si w kwè sa, kriye alelouya! Kriye mèsi Seyè! Di nanm mwen beni non ou Seyè! Nanm mwen beni non ou Seyè! ki pli elve, ki nan sa w te sipoze.